Ki mizisyen ou wè k pase nan gouvènman an ki pa regilarize e atis pou ou ka rekonèt yon atis kòm yon metye? Ou konprann? Kote ou pral peye taks avè l, ou pral ka gen ti kòb nan ONA, ou ka yon seri de bagay. E misye fè m wè ke gen anpil gwo direktè medya, gen anpil gwo moun ki genyen anpil radyo, stasyon radyo an Ayiti, yo p ap janm kite l pase. Paske du moment ke yo rekonèt ou kòm yon metye, se metye, se sa avè l ou fè kòb. E lè yo jwe mizik ou kounya la, e pa ou k ap peye, se yo k ap peye w. Chak mizik yon atis oubyen yon gwoup ayisyen ke yo jwe, yo pral oblije peye w. E nèg yo pa vle fè bagay sa. Ou konprann? Men, bon m di w yon bagay, m pral koupe w. Pou sa m konnen tou, pa vle yo a t ap rantre yo plis kòb, wi. So, ou konnen yon atis etranje, ou konn konbyen taks li peye sou kòb li? Li tout, li peye de 30 a 35 pousan an. So imajine w w ap fè, ou se leta, w ap fè 35 pousan nan kòb mwen. Sa vle di si m fè 100 dola, w gen 35 dola ladan l. M dakò avè w, So ou wè kòman nou menm nou ka anrichi leta, si w mete estrikti ladan l. Èske w konprann sa m di w la? Of course w ap peye m back. Pandan w ap peye m pou mizik mwen fè a, gade pousantaj w ap pran. Ou pa toujou tande yo di w on atis etranje li dwe leta taks. Se paske lè yo fin ba l kòb lan, l kòmanse depanse l pandan l pa janm anvizaje taks la pou l peye. So kounye a lè yo vin mande l taks la back, epi kounye a l dwe leta plizyè milyon dola. I know, I know. Nou menm nou plis wè bagay yo alanvè, nou pa gade yo enterè ki ka anrichi peyi a. Non, men kounye a la, moun, direktè radyo, e pwopriyetè radyo yo menm, se pa yo menm ki pral touche taks la, se sa k fè yo ka pran kwa. Taks la ou pral touche a, w ap touche l vre wi. Y ap toujou, gon bagay moun yo pa konnen, ou gen sponsor. Ann di, tout sa ki ka peye yo kounye a la, nenpòt kote, menm lè se online oubyen tout bagay, e sponsor k koz ou fè kòb la wi. Se pa t janm mizik atis nan. Sa ki kòb mizik atis la ka ba ou? Ok, konbyen kòb m pral ba yon nèg? Ou panse m pral ba yon nèg, ki sòm de kòb ou pral ba yon nèg pou jwe mizik ou, pou nèg la peye plizyè anplwaye le mwa nan yon radyo? Èske w konprann sa m di w? Ok, menm lè m ta vin popilè, konbyen kòb m pral jwe vrèman pou mwen pou m ka nouri tout radyo sa yo pou jwe mizik mwen? Sa la tou, s on lòt gwo plenyen atis ayisyen yo, paske lè yo voye pou yon atis etranje pou antre Ayiti, s on pakèt milyon, epi atis ayisyen an menm yo ba l. Monchè, ban m di w, ban m di w, nèg yo fè bagay yon lòt jan. Ou ka wè nèg lan, ou voye pwodui pa w lan ki se yon pwodui òganik, ki se yon pwodui ayisyen menm jan a pa l lan, epi ou byen sezi, nèg la kanpe pa w lan poutèt yon rezon oubyen pou yon lòt, epi l ap pase yon lòt mizik etranje. Pandansetan li vle gen yon enterè nan pa w lan, epi l pase sa san enterè. M dakò wi, m dakò. Monchè, s on bagay pou nou, s on bagay ki la lontan tou. S on bagay ki pou derasine, men nou pa konnen kote nou ap, kote n ap kòmanse. Bon, imajine w tout pifò atis ap kite Ayiti nan moman an la. Sa k poko ka kite yo paske yo poko jwenn, se paske yo poko jwenn viza. Sa vle di mizik ayisyen an fenk kare pran kou. E wè na gen tankou Guy Wewe ki ta ki konn toujou ap bat lestomak li. Di se konpa, se konpa ki reprezante Ayiti, se konpa ki sesi, se konpa ki sela. Gon bagay, gon bagay ki ap pase la a tou. Konpa a tèlman vilnerab, chak tan gen yon tandans ki soti yon lòt kote, konpa a pran kou. Ann gade zouk. Jan zouk te konn ba konpa anpil kou. Reggaeton pase, tankou konpa a se tankou m te ka di w se yon ti pa lave. Chak tandans ki pase la, yo frape l atè. Ou konprann? Se paske nèg yo pa striktire sa yo genyen. Oke, se konpa a ki reprezante Ayisyen, se konpa a ki se, men striktire l. Fè l gon, fè l gon on backbone ki pou kòmsi bay yon repondong ti tankou lè. Men bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay, an m toujou di sa, ou konn sa m toujou di bak. Mizik nou ap fè a, e yon sèl ras koulè moun k ap tande l wi. Se yon sèl, e moun nwa nou ye. Ke mizik lan te konpa, ke l te lòt tandans, se moun nwa k fè l. Li sipoze gen menm apresyasyon an. Exact. Ou wè sa m di w lan? Pa gen pou di m, ou chwazi tandans pa vle di m pa renmen lòt tandans lan. Sa pa egziste. Ou wè sa m di w lan? M gen dwa chwazi fè nenpòt lòt tandans, Men sa pa vle di m gen okenn tandans. E sa, moun nou plis kreye divizyon ke nou mete pou nou òganize nou pou nou fè yon seri de bagay. Si ou òganize w, l ap pi rantab pou tout tandans yo. Ou wè sa m di w la? Yeah. Yeah. So, si nou tout òganize nou, nou di, ok, ke, paske yon nèg, si nèg la ap pwodui, li ka pwodui nenpòt tandans nan, e ki ap ba l menm kantite kòb la. Pwodisè a ka pwodui nenpòt, depi bagay lan cho, l ap fè kòb avè l. E nou gen yon sèl popilarite tou. Menm moun ki, an majorite, an pati, gran majorite, menm moun ki renmen tèl tandans, se li ki renmen tèl lòt tandans wi. Big up The Chuck ki anba live la. Big up, big up. Big up Chuck, big up, big up Chuck. Ou wè sa m di w la? Wi, wi, wi. So, pa ka enpeche okenn moun renmen bèl mizik. Sèl sa w gen pou fè, fè mizik, fè mesaj ou pase, jan w ka fè l pase a epi moun renmen l. That's it. That's it. Bon, de tout fason, sa se yon bagay pou nou, m pa konnen kote pou nou kòmanse, men fò nou kòmanse yon kote kanmenm avè l. Paske si n pa kòmanse yon kote, nou p ap janm abouti a sa n ap chèche an. Menm si se pa nou menm, menm si se rapè ki ap vini aprè, aprè, atis ki ap vini aprè, aprè yo ka benefisye l, men fòk tandans e mizik ayisyèn nan fòk li gon yon estrikti, yon bagay ki pou kanpe e ki pou jere atis lan pou, paske atis lan se de sa l viv. Imajine w nou bouke tande atis ki ap fè stroke oubyen ki ap gen pwoblèm epi se kèt y ap fè pou ou, ou fè aksidan oubyen ou. Fò byen nan tout tandans nèt wi. E wi, nan tout tandans nèt. E pou montre w se tout tandans yo ki pa òganize yo, e pa gen kòb, yo pa rantre kòb. Egzak, yo gen konsomatè, men pa gen kòb. Wi, e sa k fè m di mizik ayisyèn. Sa vle di se yo tout, se nou tout nèt. Pa gen, pa gen anyen, se sa kòb ou fè a, si w pa ka sere yon ti bagay akote ladan l, monchè, lè w nan yon pwoblèm. L ap difisil, paske ki kòb nèg la pral fè pou l sere? E ou konnen nèg lan atis li ye, gen yon jan pou l fonksyone, gen yon jan pou l viv. Aparans. Li gen yon gwoup moun k ap gade l. Aparans plis blòf. Antouka. Ou wè sa m di w. Egal rezistans. Ou konprann? So, sa vle di nou gen anpil ti pwoblèm nou pou nou jere, nou gen anpil ti pwoblèm. E sa k fè m toujou di atis k ap fè hit nan moman an la, e fon jan pou ka gon savings, fon jan pou ka fon biznis, paske atis entènasyonal yo, sa yo fè kounye a, yo itilize popilarite yo pou yo fè biznis. Ou konprann? Yo gen pwodui yo, yo fè non an vin sèvi yo kòm lajan. Konsa menm lè yo ta va p ap chante ankò, yo gon biznis k ap antre kòb. Ou konprann? So, se sa m, bon, kòm kounye a la gen entènèt tou, kot bagay nou pa t genyen nan epòk pa nou. Bagay nou pa t genyen nan epòk pa nou. Ki fasilite yon pakèt bagay. Oh, monchè, yon nèg chita an kalson la sou kanape lakay li, gade non, li ka kraze yon bò peyi, wi. Ou konprann? Li pran ti bwa telefòn li la, gade non, li gentan pataje l pou 1500 moun gentan tande l. Yeah. Nan yon moman, li fè 500 000 moun, li fè 1 milyon moun. Klè. Epi kounye a la gen YouTube k ap peye, gen Spotify, gen Tidal k ap peye, ou konprann, Audiomack, tout bagay sa yo ap peye w pou nonb de listener, moun ki tande mizik ou. So, mesye, nou gen ti bwas nan men nou, mwen menm avèk. Non, but e pou nèg yo pwodui plis. Pwodui plis, yeah. Fè mizik la bon kalite. Exactement. Menm jan w wè nou fè l la. Standard entènasyonal. Bay mizik yon standard. Of course, ou bay mizik yon standard, tout moun ka tande. Exactement. Paske tout moun ka rive nan nivo kote pou rive a. Ou wè sa m di w la? Yep. Toujou m toujou di yon moun, mizik la pa kòmanse sou ou. Toujou gen espas pou tout moun. Ou wè sa m di w la? That's it, that's it. Antouka, se yon bagay pou nou, yon bagay pou, bon, nou bouke pale de li. Nou bouke pale de li, m pa konnen kote pou nou kòmanse l. Men se yon pwoblèm, bon, m pa konnen si nan tèt tout Ayisyen sa ye pwoblèm kontinwite a. Si yonn kòmanse l, lòt yo p ap kontinye l. E se kontinwite a ki pou fè bagay la fèt, abouti. Anpil fwa, anpil fwa tou, papa, m toujou di, pwoblèm nou genyen an ki pi gwo pwoblèm nan, se lè yon moun kòmanse l, epi nou menm nou pa fè swivi, ede sèlman e kritike nou kritike sèlman. That's it. That's it. That's it. Paske l fè a, pa plede ap kritike. Exactement. Paske e sa k koz nou vin pa gen men bay tout moun, youn ap gad sou lòt, epi nou pa janm fè anyen. Ka nou grav, ka nou grav, ka nou grav, gravman grav. Antouka, ban nou tande Big League la ankò. Big League la, Big League la bon, mesye. Big League la bon. Big League la sovaj. Oh, mon cher, mon cher, je te dis, man. Big League, 2 kondane. Talè, m ap chèche la. 2 kondane. Enstrimantal la. Ah. Èske l monte? Non, li pa monte. Talè. M ap chèche Big League. Antouka, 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 antouka. Big League, Big League, Big League. Monchè, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. So, kòman, èske nou gentan gen estrikti pou mizik sa a, pou mizik sa a, epi pou pwojè a tou, pou li ka, se yon bagay, pou li ka vin yon pwojè ki rantab pou 2 Kondane? Kòman m te ka di sa? Fò w konnen nan tout pwojè, premye sa nan baz pwojè an e pa rantabilite a. Se lanmou pou pwojè a. Avèk moun ki pral vini yo, jan ou pral wè fanbase ou kreye a, epi sa pral ba w rantabilite a. Ok, ok, ok. Ou wè sa m di w la? Paske rantabilite a ou pa wè l, ou wè sa m di w la, e pwojè a ki pral bay tèt li rantabilite a. Se pou kounye a n ap, jan m te ka, n ap boske pwojè a. Men tout estrikti yo gentan an plas la pou. Jan mistè di a, lè siksè a vini, n ap kale kò n. N ap enjoy siksè a. Lè rentablite a vini, n ap enjoy. Talè, m te sipoze gen Fresh, ki se yon animatè rap kreyòl Okap. E m te sipoze gen Fresh ansanm avè m tou. But misye te nan yon veye la. E talè, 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 talè. M t ap pran misye pou misye ta va poze w kèk kesyon paske misye genyen piblik Okap la avè l tou. E.